Hello guys, kòman nou ye? Sa k ap fèt? Story time. So, sa se lè timoun mwen yo konnen m konn fè manje. E yo konnen m renmen fè manje tou. Gen youn ki renmen ble anpil, li di manmi mwen vle ble a sòs pwason pèwo. So, mwen te fè l pou li, epi lòt la di manmi mwen vle sòs pwa nwa diri blan ki se manje prefere li. Pi gran pitit mwen renmen sòs pwa nwa diri blan. Ou pa bezwen mèt ba li l avèk sòs pwason, legim, whatever sa w ba li l lan, li renmen l. Ou ba li l san legim, ou ba li l avè l, ou ba li li avèk sòs, li renmen l. Sòs pwa nwa diri blan, ou mèt ba li l konsa l ap manje. So, m te fè yon sòs pèwo fich lan. Sa se zonyon m pral met ladan. Mwen koupe yo konsa paske yo, m fè yo bite size, tankou ou ka just mete yo nan bouch ou. Tankou jan grann mwen te konn koupe l tou won lontan an, ok? Mwen modènize kizin mwen, ok? Mwen fè inovasyon nan kizin mwen. So, m pa koupe l menm jan grann mwen te koupe l la, m koupe l just sa, sa vrèman ni yon zonyon tou won epi w ap chache pou manje l, l ap glise. So, mwen renmen l bite, koupe li mezi bouch ou. So, sa se yon ti ice maker m genyen. Si w ta renmen achte li, ou prale nan TikTok mwen ki se Mike Test, ou prale nan Showcase, w ap plase order w, li fè glas, ok? So, li te mande m sòs pwa nwa, diri blan. So, m ap prepare l pou li. Mwen pa manje magi timoun, mwen just mete ti epis mwen, ti bè mwen, ti ten pèsi. Mwen te toufe pwa. Lè m ap toufe pwa, m mete lay, jiwòf, pwawo, ti bout kokoye, yon ti moso zonyon ladan oubyen chalòt. Epi lè pwa sa fin kuit, ou pa menm bezwen anyen. Ou pa t menm te bezwen met anyen ladan ankò, tèlman l bon. Ok. So, depi pwa a nan limit sa, pwa sa se yon pwa ki prèske bon. E vwala, men diri an, kòman diri sa w ka manje l konsa zaboka, ou pa menm bezwen sòs pwa pou manje l byen grennen, byen gou. Wè, mwen mete jiwòf ladan, jiwòf lan pa detenn ladan. Sekrè a se tou fri l nan lwil lan, li tou sezi l nan lwil lan, li p ap janm detenn nan diri an. Sa se sòs poul di, diri blan byen grennen, sòs pwa nwa. Yummy. Se manje prefere pitit mwen an. So, mwen te kontan avèk nou, pa bliye abòne e pataje. Pase yon bon jounen tout moun.